Yon avètisman a tout atis ki nan baz 257. Yon lè nou gen dwa menm ap jwe lè n gade jwenn dcpj arete nou sou sèn. Daprè Morvan, anpil atis nan etchenmay la ka ap jwe sou sèn konsa epi dcpj pull up sou yo, yo arete yo. What's up, what's up, depi w tande vwa sa, ou tou wè kiyès ki antre nan kay la. Nan videyo sa, nou pote plizyè news. N ap ba w news sou nèg 257 yo, Morvan deklare ke anpil nan yo ka ap jwe sou sèn konsa epi lapolis pull up sou yo. Epi lòt news lan se sou Lokoday, misye deklare ke li gen anpil moun nan fanmiy lan ki sou kont li. Twazyèm nan se sou X9 Daddy Lova, misye gen yon nouvo pwojè k ap vini. Se de sa nou pral pale nan videyo sa, m ap envite w rete gade videyo a jiska lafen paske m pral esplike plizyè bagay. Like li si w renmen l e san w pap bliye pataje l avèk fanmi w zanmi w. Nou pap di anyen ankò touswit ann tou antre nan sijè videyo a. Jou ki te mèkredi a, Lokoday ta pral fè yon pòs konsa sou Instagram kote misye te di konsa, Tout fanmi m sou kont mwen e se mwen ki peye kay lekòl pou kèk nan yo. Pa gen moun ki konn sa. Brèf, jan nou tande m di nou an, se konsa misye ta pral fè pòs la sou kont Instagram li. M pa ka bay yon vrè rezon ki fè misye te fè pòs sa, men lè n ap gade sa misye di nan pòs la, nou wè ke se yon bèl jès misye fè avèk fanmiy lan. Paske lè ou se yon moun ki kapab nan yon fanmiy, ou sipoze fè byen ansanm avèk fanmiy lan avèk sa ki pa kapab yo. Pou mwen menm misye fè yon bèl jès ansanm avèk fanmiy yo, m swete ke misye toujou kenbe konsa, toujou ede fanmiy lan. Men, m di nou sa deja, m pa konnen, èske se yon bagay misye gen avèk yon lòt atis nan HMI la ki fè misye fè pòs la, men nou pa gen yon vrè detay sou sa. Men m pwomèt nou nenpòt ti bagay ki parèt anplis sou dosye sa, m ap fè nou konnen. Brèf, n ap pase sou lòt news lan ki se X9 Daddy Lova. Daddy Lova ankò ki t ap fè yon pòs konsa sou Instagram li kote l t ap anonse ke li gen yon nouvo pwojè k ap vini. Sa se afich la. Bon, misye poste l epi li make anba l l ap vini ansanm avèk tout videyo jan ke nou wè l la. Touswit kounye a ann pase nan deklarasyon Morvan te fè a sou nèg 257 yo. Jan nou tande m te di l la, m te di Morvan daprè deklarasyon misye, anpil atis nan baz 257 la ka ap jwe konsa epi dcpj vini li arete nèg yo. Pou sa misye di nan videyo sa ke daprè li menm se pa sèl Peti Chèf nèg yo ap arete, gen lòt atis toujou ki riske pran prizon. Daprè Morvan, se pa tout atis ki nan 257 la ki konplike nan afè dwòg epi afè zam e kèk lòt bagay ankò k ap pase nan peyi a. Sa vle di gen anpil nan nèg sa yo ki pa konplike nan dosye sa yo, men konsa tou gen plizyè nan yo, men yo tranpe nan anpil bagay k ap pase konsa nan zòn nan. M te gen ti bout videyo sa la, m ap mete l pou nou, nou kapab tande ansanm avèk zòrèy nou tout sa misye di. Yon avètisman a tout atis ki nan baz 257. Yon lè nou gen dwa menm ap jwe lè n gade jwenn dcpj arete nou sou sèn. E Morvan John Colem ki voye nouvèl la ba nou. Yon jou, kou jounen jodi a, atis ayisyen ki antre nan baz 257, baz sa a ki espesyalize nan asasina, nan trafik zam, nan trafik dwòg pou Gran Toryan yo, yon maten konsa n ap leve. M konnen tout nèg nan baz 257 pa vòlè, tout nèg pa kidnapè ladan, tout nèg pa nan dwòg. Men anpil nan yo e nan sa yo spesyalize. Atis ki gen wè, ki gen a wè ak baz 257 yo, mwen voye nouvèl la ba nou. Retire kò nou, retire kò nou anndan baz 257. Si n pa wè l jodi, n ap wè l demen. Se la n ap mete fen nan videyo sa, m ap mande w like li si w te renmen l epi pataje l avèk fanmi w zanmi w. Epi toujou rete konekte pou pwochen news yo paske nenpòt sa k tonbe m ap fè nou konnen. Tchaw tchaw n ap tande m nan yon lòt videyo ankò.